Kèt, tout sa m di w, m wè ou still toujou ap pase m nan betiz, ou pa vle aksepte. E pa sa, cheri, fò w konprann mwen tou. Fò w konprann mwen. M konprann ou deja, men. Ah, ou pa konprann. Fò w konprann mwen tou, tout sa m di w, ou di m se yon sesi, se enposib. E pa sa. Mwen li enposib, wè li enposib tou pou pa aksepte. Li enposib tou. E pa vre, e pa vre. Ou konnen, bagay pa ka fèt konsa. Ou wè si w kwè m manti, ou wè, e sèl mwen menm manman m genyen. Sa vle di tout sa manman m genyen, li ban mwen yo. Sa vle di m pa wè rezon ou menm si w pa vle aksepte, lè manman m ban m yon bagay, pou m pa pote l ba ou. Tande m, tande m, tande m. Ou konnen m gen mennaj, se pa vre? Wi, m konnen sa. Men, ok, ou pa konnen manman m la tou? Si manman m ban m yon bagay, m ap ba ou l. Ou pa konn sa? Pa gen pwoblèm pou bagay nan mwen non, cheri, men fò jere bagay yo yon fason. Wè, m tèlman ta vle la, wè la, depi w vle m pou m al achte yon bagay ansanm avè w la, m ka mennen w achte l. Si w vle pral nan makèt, m ka mennen w al fè makèt kounye a la, depi w vle. Nou prale? Wi, nou prale. Ann ale non. Ann ale cheri. Ou pa di m non, konbyen kòb ou gen sou ou la? An, kòb la pa nan men m non, men manman m gen, li gen 100 dola lakay la, m pral pran 50 dola, n ap achte. Oh cheri, 50 dola. Lè l ban m ankò, lè l ban m ankò, nou prale. Ann ale, pa fè sa. Enben n ale non. Ok, tann mwen la, m pral dèyè kòb la. Enben ok. Ou tande? Ouh, Jezi. Kounye a, pou w renmen avèk on moun, e lè manman l ba l on bagay pou l ba ou, mesye oo. M ap tann li antouka. M ap wè sa l ap pote 50 dola. M ap tann li. Gad sa a. Cheri, cheri, m vini, ann ale. Dat sa cheri, dat sa. Non, sa ou konnen manman m ki t ap ban mwen lè m vini. Ou konnen m te di m pral dèyè 50 dola e 20 dola li bay. N ap achte. 20 dola cheri. Wi, n ap achte sa n ka achte. Hey, ann ale non cheri. Ann ale. Hey, a kondisyon, ou wè lè nou rive nan makèt la, depi w fin achte bagay yo, fò w tou di m wi. Oh, cheri, pou sa tout bagay sa yo la? Cheri, talè, talè. M pa vle pran kontra mennaj. Ou konnen tout sa. Ah, ou pa pran kontra ansanm avè m, ann ale. Woy, cheri, men mennaj mwen ap vini wi. Men ni. M pa wè l non. Bon, m di w men ni, men li, men l ap vini. Gwo nèg sa? Wi. Kisa w ap fè? Cheri, m pa konnen non. W ap kache? Bon m kache, bon m kache. Non, non, vini, vini, ou pa byen kache, vini, vini. Cheri. Konn sa m ap, vini, konn sa m ap fè. Enben, vini. Pa kenbe m non. Vini. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Ann ale. Ok, wè, men sa n ap fè. Wè, lè m prèske rive kote l, m ap fè tankou m pa t ansanm avè w. Sa vle di, si nou pral nan pale pale, li gen dwa pa ka tande kisa w ap di. Epi, mwen menm m ap pran pòz m pa ka pale kreyòl byen. Depi li wè m pa ka pale kreyòl byen, l ap gentan panse m se yon dyaspora. Men kòman m ap fè, men kòman m ap fè, men kòman m ap di, yo men, nou konn sa k pase, yo, m te rankontre avèk ti dam sa, kounye a la m mande l. Epi cheri, w ap fè, w ap bay rès pawòl yo, nou prèske rive wi. Anben ok, pa gen pwoblèm. Anben, lage m non. Oh. Sa e pa Lori? Te kwè te di kay manman l. Gadon tenten. Hey! M al pou li. Cheri! Cheri, sa w gen la? Sa w gen talè? Kè sa? Pa manyen m kè sa. Oh! Ey, ban m di w, se pa menm sa ki te di kay manman w lan? Cheri, m gentan vini wi. M pa t di w sa, m gentan vini. Ah cheri, kòman w pale konsa? Ok, kisa, non, kisa w ye pou li? Papa l. Oh, papa li. So, mwen te kwaze, kounye a m te bezwen ale yon kote, mwen te wè li, m te di l pou l al montre m li. Silvouplè, pa fè li anyen. Mwen se yon dyaspora ki sòti Ozetazini. So, ou pa bezwen fè li anyen. M pa bezwen fè li anyen, se yon dyaspora. Mwen ap pase m nan tenten mesye. Men talè zanmi, poukisa w pran m la? So, m pa pran w pou anyen, so. Cheri, m pa konn. Pa mwen, pa mwen, m tande w menm, pa mwen. Oh, apa w kenbe mwen nan kòlè, se kisa m pa gen ansanm avè li non. Pale klè, ranje lang ou pou l konprann sa w ap di a. Pale non frè. Yo man, dyaspora lokal m ye man, e wè m te wè l. Ah tenten, a w pale byen kounye a baz, ann ale papa.